Yon bon aksyon ki poze zanmi m osijè de vòl chatè Ayiti Brezil yo depi èpòt Toussaint Louverture a Pòtoprens, ebyen se sa ke nou vin fè yon ti pale ansanm avè w. Ebyen ou menm ki genyen viza Brezil, ou menm ki gen rezidans Brezil, petèt ki ta pral espire, ki ta renmen vwayaje vin Brezil, se nan vòl chatè yo. Ebyen nou kapab di ou gen bon espwa, ebyen asiste videyo a jiska lafen, ebyen se la nou pral detaye ansanm avè w bon aksyon sa a ki poze nan èpòt Toussaint Louverture depi ke vòl yo te kanpe a. Pa bliye osi zanmi m ou kapab kontakte nou tout fwa ou ta bezwen yonn nan sèvis sa yo ki se natiralizasyon brezilyen. Pran randevou nan polis federal isi Brezil. Pran randevou pou renouvle paspò ou nan anbasad Ayiti Brezil. Tradiksyon senp e juramentado pou tout dokiman ou ta bezwen tradwi. Pran randevou pou regroupman familyal e osi ou kapab bezwen voye kòb ou an Ayiti an dola sou kont dola an Ayiti, n ap kapab ede w voye minit nan tout peyi nan mond lan, nou kapab fè sa pou ou. Si w bezwen fè yonn nan sèvis sa ou kapab kontakte nou sou nimewo sa nou kite la, se +55 93 99 65 10 450. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa si w bezwen yonn nan sèvis nou yo. Ki ta renmen vwayaje vin Brezil se nan vòl chatè yo, ebyen nou kapab di ou gen bon espwa, ebyen asiste videyo a jiska lafen, ebyen se la nou pral detaye ansanm avè w bon aksyon sa a ki poze nan èpòt Toussaint Louverture depi ke vòl yo te kanpe a. Ebyen n ap swete byenveni a ou menm ki apèn rive sou chanèl la e n ap kontinye salye tout nouvo abòne nou yo. Ebyen si ou chwazi enfòmasyon ke nou ap pote pou yo, yo nesesè e ou kapab kontinye pataje videyo nou yo. Epi ou menm ki apèn rive sou chanèl la ou kapab abòne, bay yon like epi pataje. Ebyen ou konnen se nan fason sa ou kapab ede nou e ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ebyen kisa ke li ye zanmi m? Nou konnen depi dènye jou yo èpòt Tousen Louvèti a Pòtoprens te kanpe, pa t gen okenn fonksyonman ladan l akoz sa ki te pase nou deja konnen kisa l te ye. Te anpil difikilte pou moun te kapab vwayaje nan èpòt Tousen Louvèti Pòtoprens. Ebyen se sa k fè vòl yo te vin rekontinye pa Okap nan èpòt Okap la. Ebyen moun ki te bezwen pase pa Jamayik pou vin Brezil yo, yo te eseye soti Pòtoprens ale vwayaje nan èpòt Tousen, nan èpòt Okap Ayisyen an. Ebyen paske èpòt Tousen Louvèti a te bloke li pa t resevwa okenn vòl. Ebyen nan moman sa kote ke n ap pale ansanm avè w la, ebyen èpòt la refonksyone epi depi 17 desanm ki sot pase la te gen yon premye vòl ki te fèt e nan èpòt Tousen Louvèti e Pòtoprens lan. Ki vòl li te ye? Se te vòl chatè ki soti Pòtoprens ki vini Brezil. Nou konnen vòl chatè yo se son de vòl ki toujou gen difikilte pou yo kapab fèt. Yon moman yo fèt, yon moman yo kanpe. Men nou wè gouvènman enterimè a pibliye yon nòt ke yo pran angajman yo avèk moun ki reskonsab kesyon avyasyon an pou ke yo kapab, tout vòl yo kapab refonksyone. E sa ki te trè enpresyone nou, se paske nou te wè premye vòl ki te fèt apre èpòt la te vin bloke, premye vòl ki te fèt se te yon vòl chatè soti Pòtoprens pou vini São Paulo Campinas. Ebyen zanmi m, sa se yon aksyon ki moutre nou ke petèt vòl chatè yo kapab kontinye fonksyone e kontinye fèt san difikilte, paske gouvènman enterimè ayisyen an fè soti yon nòt ke yo otorize tout vòl yo kapab fèt e tout fonksyonman yo kapab kontinye fonksyone. Ebyen zanmi m, ou menm ki genyen viza Brezil, ou menm ki genyen rezidans Brezil, petèt ou kapab pa renmen te vwayaje nan pakou pase pa Okap, ou pase pa Jamayik pou vin Brezil, men ou te plis renmen vwayaje nan vòl chatè soti Ayiti pou vin Brezil, ebyen nou kapab di w sa se yon bon aksyon ki te fèt nan jou ki te 17. desanm nan, premye vòl ki te fèt nan èpòt Tousen Louvèti a, se te yon vòl chatè ki te fèt pou soti Ayiti pou vini Brezil. Ebyen, sa deja demontre ke zanmi m, nou kapab di petèt ke vòl chatè yo kapab refonksyone san pwoblèm. E vrèman, daprè enfòmasyon ke nou jwenn nan men moun ki ap fonksyone, ki ap òganize vòl sa yo, ebyen, nan mwa sa, anvan mwa desanm nan fini, gen lòt vòl k ap fèt de Ayiti Brezil, e osi apati de 9 janvye, gen vòl ankò zanmi m k ap soti de èpòt Tousen Louvèti, Pòtoprens pou kapab vini Brezil. Enben, ou menm zanmi m ki genyen viza ou e pral espire, ou menm zanmi m ki genyen rezidans ou pral espire, pa kite sa fèt, ebyen chèche rejwenn nan moun sa yo ki òganize vòl sa yo, si se volonte w pou vwayaje nan vòl chatè, paske nou konnen vin Brezil aktyèlman la gen plizyè opsyon, ou gen opsyon pou pase pa Providencial, de Providencial Jamayik, e de Jamayik ou fè eskal Sendomeng, de Sendomeng ou vin Brezil. Ebyen si ou pa vle pase nan fwontyè Ayiti pa Sendomeng nan pou antre pa Sendomeng, se pakou sa ou fè de Pòtoprens oubyen Okap pa Providencial, Providencial e Jamayik, e Jamayik Brezil. Ebyen zanmi m, si ou pa vle pase nan pakou sa ki gen anpil trafik ladan l, ebyen ou kapab vwayaje nan vòl chatè sa yo, se vòl dirèk ke yo ye. Ebyen zanmi m, menm si vòl chatè yo byen chè, epi anpil moun tou deskonfye avèk moun k ap fè vòl chatè yo paske yo fè yo trè chè, men se yon altènativ ki pli bon paske ou p ap fè anpil pakou. Ebyen si ou chwazi vwayaje nan vòl chatè sa yo, ebyen nou kapab di w zanmi m, chèche rejwenn moun ki òganize vòl sa yo pou w kapab achte tikè ou, pou w kapab vini Brezil, pa kite viza w espire. Ebyen ou menm tou k ap soupire pou w kapab jwenn yon viza Brezil, pa bliye gen plizyè fason ou kapab jwenn viza Brezil, se swa ou pran randevou pou viza imanitè, oubyen ou fè regwoupman familyal, oubyen osi ou pran viza touris. Pa bliye viza touris pou Brezil toujou disponib sou sistèm anbasad Brezil an Ayiti. Ebyen zanmi m, se tout ti detay sa yo ke nou te vin pataje ansanm avè w sou chanèl Info Voyage TV. Pa bliye, si w chwazi ede nou sou chanèl la, yon sèl fason nou mande w pou kapab ede nou, se bay yon like. Premyèman, w ap abòne avèk chanèl la, epi dezyèmman, w ap bay yon like, epi w ap pataje videyo. Lè w abòne avèk chanèl la, chak videyo ke nou lage, ebyen YouTube ap rekòmande videyo a pou ou, l ap fè w jwenn notifikasyon an. Epi, si w bay yon like, l ap rekòmande videyo a pou plis zanmi kapab jwenn fòmasyon an, epi n ap rete konekte ansanm. Lè ou pataje l, anpil zanmi ap rive jwenn enfòmasyon an. N ap rete konekte ansanm, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ebyen ke Papa Bondye kapab beni w, rete nan de bra Papa Bondye. Pa bliye ou t ap, moun ki t ap pale ansanm avè w se te Jean sou chanèl Info Voyage TV. Rete nan de bra Papa Bondye, nou kapab rejwenn ankò nan yon pwochen videyo. A la pwochèn. Tchao!